Kisa m tande konsa? Sa gen konsa? E poukisa w bezwen kòlte m konsa? E pa Enockson sot pale avè m la m tande li di m ou pa vle manje, w ap panse, w ap kriye tout jounen. Sa k pase menm? Mwen menm m pa t di Enockson anyen non. Ou pa di Enockson anyen? Bon m di w yon bagay, si w fè Enockson sispèk yon bagay, li pa bon pou ou non. Sonje sa m te di w? M pa t di Enockson anyen. E poukisa w ap kriye ou pa vle manje tout jounen w ap rele a? M pa gen anyen. Kòman w fè pa gen anyen? M jis pa gen anyen. Ou konn sa pou w fè pou mwen? M swete lè Enockson vini la pou w manje devan Enockson. Menm si kè w pa kontan, toujou ap souri, oke? Nenpòt lè w fè yon erè konsa, se pou malè w. Sonje m te di w sa deja? Bon, m pa t menm di Enockson anyen non. Ou pa t menm di Enockson anyen, epi Enockson al kesyone m lòt bò a la, li mande m kisa k pase, èske w gen pwoblèm avè m? M p ap di anyen. Enockson gen pou li vin kesyone w paske m te di kesyone w pou w pale pi pa. Epi lage m non, ou kenbe kòlèt mwen m vole. Sèl sa m ap di w, sèl sa m ap di w veye w, oke? Epi m anndan al jere pou bay bon. Kisa w gen w fè rizib la? Vin pale. Leve. Leve. Bon, kisa m fè ankò? Kòman kisa w fè m nan? Ban m tou di w sa. Ou sonje m, si w mete m nan divizyon avè Enockson, li pa bon pou mwen avè w tande. Sonje sa m di w la? Oke? Oke? Sonje m di w lè Enockson vini met souri nan vizaj ou. Sonje m di w sa? Oke? Ale w. Voye m di m kote m pa p antre nan kay sa. Depi m antre nan kay sa, lavi m tounen yon lanfè. Franchman, m pa konn kisa m fè. Kisa m fè m ap peye? Fò di se yon kwa m ap pote mezanmi. Franchman, m santi lavi m nan boulvèse. Seyè, di yon mo pou mwen non. Franchman, m santi m boulvèse. A chak fwa m nan lari, m santi m alèz. Epi a chak fwa m ap panse lè m te la ansanm avèk Enockson nou de sèl, m pa t janm nan soufrans sa yo. Chak fwa se yon doulè, se yon soufrans m ap andire. Epi li menm ankò, l ap sakaje m, l ap boulvèse m konsa, l ap fè ap di m piga m di Enockson sa k pase a. Senyè, misye mèt tiye m fò m di Enockson sa, paske m soufri twòp. M soufri twòp, m santi m pa kapab ankò. M santi mwen menm lavi m boulvèse twòp avèk yon kouzen, m pa konn kisa pou m fè, m santi m dezole. M ap pase mizè, e pa mari m k ap fè m pase mizè. Epi pou wè yon kouzen ki vin mete yon deziyon konsa, epi mwen menm m la m ap soufri. Gen nan k ap mande m sa m genyen m pa ka pale. Men tou m pa vle pèdi Enock. M pa vle pèdi vi m paske li di l ap tiye m, l ap tiye Enock. Non, li mèt tiye m. M ap di Enock sa. M p ap kite Enock pran lanmò sa. Mwen soti deyò a, epi pa yon bagay mwen m ap vini. Bon, w ap fè m pase mizè. Kisa pou fè? Tèt ki chita, tèt chaje men. Oh! M pa ka konprann madanm mwen depi otrefwa mwen madanm mwen ap pèdi panse. M pa ka konprann sa k ap pase madanm nan menm non nan kay la. Pèdi panse tout jounen, panse, panse, panse. M pa konn sa k genyen m vini, jwenn madanm nan ap panse. L ap manje, l ap panse. M pa ka konprann sa k ap pase madanm mwen menm non mesye. Fò m pale ak kouzen m nan wi. Fò m pale ak kouzen m nan pou m mande l kisa k ap pase madanm mwen nan kay la. Madanm mwen ap panse tout jounen, l ap manje, l ap panse. Li kouche, m jwenn madanm mwen ap panse. Fò m pale ak Kato kanmenm pou l di m. Oh, kiyès sa k ap frape pòt la? Madanm mwen pa t pati ak li, men Kato pa t pati avèk li. Oh! Bèl jwè! Sa k gen la? Ki gran van voye w la ou menm? Sa k gen, big? Antre, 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 antre. Kay pou ou. Ki gran van voye w la menm? Chita bò isi. Monchè, patnè. Oh! M pa janm wè w menm non baz. Monchè Dave ou konnen, nèg la, kòman w fè ti tan nou pa wè w menm? Kòman w ye, kòman eta sante w ye fanmi? Baz, monchè, afè karantèn nan ka fin avè nou monchè. Bagay yo pa bon menm non menn. Monchè, moman karantèn nan vin tout moun. Tout moun la deja, menm lè w te gen yon pwojè, se kòmsi pwojè an devye, pwojè a tonbe. Ou konprann? Ey, sa k ap fèt menm? Kòman sa ye? Kòman kouzen w lan ye avè w lakay la? Monchè, avèk Bondye, nou kapab di, sa pa twò mal men, ou konnen, nou la, n ap bouje timidman. Kòman w ye? Kòman lavi a ye pou ou? Kòm ou di karantèn nan ap fin ansanm avè w, ou pa bezwen di m anyen ankò, mwen menm ki ta konn tout sa k ap pase, mwen menm ki konn sa m ap pran la baz. Monchè, Big, lemond antye boulvèse. Ou konprann? Wè m ap di w yon bagay, Bondye fè, ou sonje Bondye fè m te di w m t ap pran fanm nan. Se madanm mwen k ap travay. Ou konnen mwen menm mason m fè, madanm mwen k ap travay. Bondye pou mwen, Bondye te voye madanm sa sou wout mwen ki koz m gon ti sipò. Apre sa, wè la ou vin la, ki tal al travay la baz. Li bon, paske ou gon moun, jan ke ou t ap esplike deja, ou gon moun k ap brase, lankò bon. Menm lè ou chita. Ou konprann? Mwen m vin, m sot Ayiti ak tout chans mwen. E, monchè, zanmi m, sa fè kèlke jou, sa fè bon moman tou nou pa rankontre. Depi nou pa rankontre a, m santi gen kèk bagay k ap boulvèse m, k ap pase m tou, nan nivo lakay mwen. M t ap chèche wè w, e sa k koz m chèche wè w la la menm pou m kapab esplike w, pou m kapab fè w yon ide ant mwen menm avèk sa k ap pase m nan. Ou konprann? Paske ou sonje m t ap esplike w afè yon fi ke m te rankontre avè l. Wi, ou t ap esplike m, men jan sa ye nou te kite. Kounye a, pandan m fin rankontre avèk li an la, epi li te gen difikilte tou sa, ou konnen depi w bezwen moun pou viv. M te jis pran fi an m met lakay mwen. Men pandansetan m mete l lakay mwen n ap viv la. Talè, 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 talè. Oh, yon moun ki t ap rele m la wi, tèt chaje. Men bon, bon, kòm m ap pale, m ap gentan rele l aprè. Ya. Monchè, e jan ke m t ap esplike a, m gen yon moun ki t ap, m gen yon fi an te vin lakay la, m pran l met lakay la, epi pandansetan, men m pa konn nan ki relasyon, pandan m ap viv avè l, men pandan m pa konn nan ki relasyon l te ye ansanm avèk kouzen m nan. Epi kouzen m nan di, gon lè kouzen m nan rele m, li esplike m kòman fi an genlè pa gen kòb nan men l kapab fonksyone. Epi kouzen m nan genlè bay fi an kat, omwens ke m pa konnen kèl kont target li, d'une fason ke pou l kapab retire kòb nan ka vecina kèl kont. Epi vwala ke kouzen m nan li menm ki fin ba l kòb la, Fi an menm nan tou kenbe kat lan nèt li pa remèt li l. Ey kòman pou kouzen w nan bay madanm ou kat jis avan ke li pran kòb sou kat oswa m pa ka konprann ki aksyon sa m pa konprann nan ki relasyon moun sa yo ye menm. Monchè Enockson m pa konnen nan ki relasyon moun sa te gentan rive d'une fason ke pou kouzen m ba l kat la e Swadizan ke fi an menm sove. Kisa? Kòman l sove? Paske w ap wè kat la li menm, non sèlman li pran kat la, e mwen menm osi, mwen te gen yon kòb sòl mwen leve, ebyen, m kapab di w fi an pran kòb la, li pran kat kouzen m nan. Kisa? Monchè Enockson, se jan w tande m di w lan, ou konprann. Monchè, etandone ke w di ou gen madanm kounye a, e medam nan Chili yo, yo pa bon. Men se pandansetan yo pa bon an, se pa tout ki pa bon an. Fò w veye kò w, fò w fè anpil pridans, paske nan sa ke m pran an, m pa ta renmen w pran ladan l. E menm lè w pa t patnè m, m pa ta renmen gen yon lòt moun pran ladan l tou dakò. Ey! Sa w ap di m nan se vre li pran tout kòb sòl la ni 4 kouzen l al avè l? Egzakteman. Kounye a ou pa konnen si l anwo si l anba? Monchè m pa konn si l anwo, m pa konn si l anba. Monchè se sa k koz Enockson, mwen menm ansanm avèk kouzen m nan nou se san dozado paske alòt de fi a vin mete nou nan gwo pwoblèm, gwo diskisyon sa a. Paske kote li leve li pran kat li an li al avèl la kounya kouzenm vin metem tèlman metem cho pou afè kòb sa. Kòman l mete w cho a? Li dim fòm fè tout sam konnen tout sak depan de mwen poum remèt li kòb la. Pou remèt li kòb? Ey map di w yon bagay ey pa okipe misye tande e kilè misye ka manje pase w nan kay la. Bon ou pap janm konnen paske. E kilè misye manje pase w nan kay la. E pa fason manje kouzenm nan ye misye m pa janm konnen. Men rara. Ou konprann. Epi kounye a la vin bo pawòl. M pa janm konnen. Nou pa okipe misye tande baz. Monchè Enockson, m pap rete non. Non, n ap pale. Pase n ap pale. Fò m ale. N ap pale. M pap ka rete. Mwen menm, e kite m ouvè pòt la pou ou, n ap pale tande baz. Dakò. Ouvri pou mwen baz. Monchè, zanmi m, e pa bay tèt ou pwoblèm non pou sa. N ap pale tande baz. Ebyen n ap pale. Ebyen oke. Ala koze mesye, nèg la pa konn nan ki kondisyon l te ye epi l ap di pou l remèt kòb. Monchè ki kòb sa? Te mal abiye m soti tande. ¿Qué es lo que tú quieres? Yo quiero un Coca-Cola. Una Coca-Cola. ¿Qué más tú quieres? ¿Tú quieres un, qué quieres comprar? Uno, compra uno de esos, mi amor. Por favor. ¿Cuánto es eso? 1000 pesos. Dale uno y uno. Y un Coca-Cola. No, mi amor. No, como uno, mi amor. Tú no vas a comprar algo para mí. Uno. Sí. Y una coca. Sí, dos. Sí. Dos. Ya, ¿algo más? Y me da dos vasos, por favor. Dos vasitos. Ya. ¿Ese nada más, mi amor? ¿Cuánto? 3100. 3100. Oh. ¿Tú no quieres dulcito, mi amor? Cuatro, cinco. Gracias. Gracias. Gracias, maestro. Gracias. Muchas gracias. Chita la menm. Mèsi cheri. Wi cheri, m ap di w yon bagay. Ou wè pa fòt mwen non. Ou wè tout sa pou m fè. Ou wè m antre nan premye restoran lòt bò a. Ou wè tout bagay fèmen. Ey, rezon k fè m mennen w la, ou konn pou ki wi? Ah bebe, bebe. Kite m di w. Konn sa k fè m mennen w la?